Makeup de retour e sèt fwa si mwen gen yon tutoriel de makiyaj pou nou. Kòm nou wè nan tit lan, nou wè ke se makiyaj ke mwen fè le plus souvent. Si w ta renmen wè kijan mwen fè tout look sa, alò rete branche e kontinye gade rès videyo a. Ok, tout d'abord, m ap kòmanse avèk primer ki se baz pou figi mwen. Se de Rimmel London. M ap ekri non tout pwodui yo pou nou. E apre ke m ap pase li nan vizaj mwen, se kòmsi m te pase krèm nan figi m, men byen antandi m te pase krèm nan vizaj mwen avan. Apre sa, mwen gen pou mwen pran yon spray ki gen rose water ladan li, m ap melanje li ansanm avèk fixateur de L'Oréal Infallible. Mwen pral flite li sou tout vizaj mwen. Donk, kòm mwen gen po gra, sa pèmèt ke mwen e vrèman fèmen pò yo pou makiyaj ka rete. Apre sa, m ap pran poud lib mwen gen de Maybelline nan koulè 30 moyen, medium. Epi, mwen pral pase li nan sousi mwen. Epi, apre sa, mwen pral aplike li nan tout rès vizaj mwen. Paske ankò, mwen gen po gra, donk m ap eseye vrèman prepare po a pou makiyaj la ka dire m plis. Kounye a, m ap pran yon spoolie pou mwen ka netwaye sousi m e m ap pran jèl sousi prefere mwen de NYX nan koulè nwa. Epi, m ap kòmanse ranpli sousi mwen. Nou deja konn kijan dil lan ye. M ap kòmanse ranpli l apati de anba, anwo, epi m pran spoolie an pou m netwaye pwent devan pou m ka fè l pi bèl. Epi apre sa, m ap pran concealer mwen de LA Girl nan koulè fawn. Se koulè sa ki menm koulè ansanm avèk po m. Apre sa, m ap pran yon penso plat an ang pou mwen kapab netwaye sousi an. Premyèman, m ap netwaye anba sousi an. E m ap pran san m pou m byen fè sa lejèman, paske ou pa vle pase twòp. E gade ke kijan mwen kòmanse pase li, mwen ale nan mitan epi gradyèlman m ap monte anlè de tanzantan. Epi apre sa, mwen netwaye anwo sousi an. Fòk ou vrèman pran san w pou fè pati sa. Apre sa, m ap pran yon penso an ang e ke m kapab e estonpe tout concealer an anba sousi an. Epi anlè sousi an, vrèman pran san w pou fè sa. E vwala. Epi sousi yo fin fèt. Kounye a, mwen pral pase nan fond de teint. M ap pran fond de teint de Maybelline, mwen nan koulè 334, e m ap melanje li ansanm avèk concealer an pou mwen kapab aplike l nan vizaj mwen. Donk, premyèman, mwen mete concealer an jis pou kache e mak fatig ki anba zye mwen epi avèk kèlke tach mwen genyen nan vizaj mwen. M ap pran e beauty blender mwen de Real Techniques, se yon gwo beauty blender li ye. Epi, mwen renmen itilize li pou aplike fond de teint an, paske lè m pa mete koulè de zye, paske li pèmèt mwen kouvri plis sifas nan vizaj mwen byen rapid. E gade vye, an ti moman, mwen fini. Kounye a, pou mwen set fond de teint an, m ap itilize 2 poud de Maybelline Fit Me. Gade byen ke pi fò bagay m itilize se Maybelline. Apre sa, m montre nou ki penso ke m ap chwazi pou mwen ka melanje tou 2 poud yo ansanm. Epi gade ke m ap kòmanse nan kou mwen pou mwen monte gradyèlman ale nan rès vizaj mwen. Sonje ke m te toujou di nou, pa bliye kou nou, paske m te mete ti fond de teint nan kou m. Donk fòk mwen pase yon ti poud ladan tou piti pou mwen kapab set fond de teint an, donk pou li kapab rete an plas. Paske chak lè w mete yon bagay likid nan vizaj ou, ou sipoze mete yon poud sou li pou li kapab rete an plas. Apre sa, mwen pral kòmanse fè baking pou vizaj mwen. E m ap itilize menm poud lib lan de Maybelline. E n ap wè ke m pase l anba zye m, nan manton mwen, nan bridge of my nose, sou do nen mwen, epi un tout petit peu nan fwon mwen. Donk, se jis nan pati sa yo kote limyè lan frape vizaj ou ke ou sipoze fè baking nan. Apre sa, m ap pran menm penso an pou m retire li e eksè poud lan. Kounye a, mwen pral fè contouring nan avèk yon pressed powder de Black Radiance. Epi, m ap montre nou ki bwòs mwen itilize pou sa. Se yon lòt bwòs an ang ankò. E m vrèman renmen bwòs an ang pou fè contour lan, paske jisteman, mwen wè l parèt byen chita nan vizaj lan. E donk, sa mwen fè, mwen jis vire figi mwen, epi apati de zo ki bò zòrèy lan, se konsa ke ou jwenn contouring nan. Epi mwen pase un tout petit peu nan fwon m, Epi mwen kòmanse nan nen mwen tou. E m pran yon lòt ti piti bwòs an ang pou m kapab pi byen defini contour m ap fè nan nen an pou nen m kapab parèt byen fen. Epi m ap pran yon blush de BH Cosmetics. Mwen pral pase li egzakteman sou contouring nan. Sa fè kèlke mwa se konsa ke mwen fè makeup mwen e mwen vrèman renmen rezilta. Donk kounye a nou pral pase nan moman prefere mwen. M ap itilize highlighter de AMC Cosmetics nan koulè Glow Queen. Koulè sa vrèman bèl, vrèman natirèl e nou konnen ke m renmen highlight. Apre sa, m ap jis pran yon penso de Morphe pou mwen aplike highlight lan sou jou mwen. Pou highlighting, ou pa oblije mete anpil highlighting pou l klere, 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 men nou konnen mwen menm se konsa ke mwen renmen highlight mwen, men nou pa oblije fè menm jan avèk mwen. Epi, n ap kontinye pase highlight lan, epi enjoy ti moman sa. All you find was heartbreak and misery. Pou m di w, mwen jalou lè mwen vle, jan kè w kontan san mwen. Oh, oh. Ok, mwen espere ke nou te renmen ti pati sa ke m t ap chante pou nou. Se konsa mwen toujou fè makiyaj mwen, fòk mwen fè yon ti chante tou piti. Apre sa, mwen retounen pran menm penso m ta fè contouring nan, jis pou melanje koulè yo pou yo kapab byen blende. Epi m ap cut the face avèk menm poud ke mwen te itilize an. Epi m ap pran menm penso contouring nan pou mwen kapab defini rès vizaj mwen. Epi apre sa, m ap pran menm penso ke m te itilize pou set vizaj lan pou mwen retire eksè poud lan. Kounye a, mwen pral pase yon ti koulè eyeshadow sou zye mwen tou piti. E se jis pou bay zye an yon sòt de definisyon. Se konsa mwen renmen fè makiyaj senp mwen. Epi apre, m ap pase yon ti highlighter tou piti, jis nan arch sousi an. Arch sousi an, se pati kote ki vle koube an. Epi, m ap jis pran yon penso pou mwen blende li. Epi, mete yon ti highlight nan kwen zye mwen pou m kapab parèt pi eveye, pou je m kapab parèt pi ouvri, pi gran. Epi, nou wè ke mwen gentan mete lashes mwen. Epi, jis pase yon ti maskara anba plim zye mwen de Maybelline. Men ou kapab itilize nenpòt maskara ke w gen. Mwen pral spray Mario Badescu nan vizaj mwen. Se yon rose water ki vrèman bon pou po an. E li pèmèt ke tout eksè poud yo sòti. Apre sa, fixateur mwen de Maybelline, mwen pral vide nan vizaj mwen ke m vrèman renmen paske li pèmèt tout makiyaj la rete an plas. Kounye a, nou pral fè lèv yo. E n ap wè ke mwen itilize yon kreyon de NYX nan yon koulè mawon fonse. Sa se jis pou fè lip contouring nan. Kounye a, m ap mete yon liquid lipstick de AMC Cosmetics nan koulè café au lait. E li vrèman nice, son koulè mawon ki trè bèl. Men m pa t vle pou lèv mwen te parèt twò twò fonse. Epi mwen jis ajoute yon koulè ki rele Caramello de Stila Cosmetics sou lèv lan. Epi vwala, m te pi renmen rezilta final sa. Alò, mwen jis mete de twa foto pou nou nan fen an, jis pou nou kapab wè kijan rezilta final makiyaj lan te ye. Mwen espere ke tutorial sa te vrèman ede nou e ke nou te renmen li. Mèsi. Mèsi a tout moun ki te gade videyo an jiska lafen. Mwen espere ke ou te renmen l e ke ou te aprann de twa bagay. Alò, mwen ba nou randevou pou pwochen videyo a. Ciao!